What's up, what's up guys? So, byenvini ankò sou chanèl la. Nou konnen deja ke non pa m se Peter Brightly Joseph. But jodi a nou pral atake twazyèm confirmation entry ki se pou mwen menm sa ki pi senp lan, sa ke m pi renmen itilize ces derniers temps paske m wè l mwen estresan à mon avis. But li pa osi konplike ke lòt, bon, m pap di konplike, but li pa mande plis kòmsi anpil detay pa rapò a lòt yo, men kanmenm, li vrèman mande pasyans tou. Ok, li vrèman mande pasyans, ok. So, e se ki sa li ye, se, m panse m te pale deja de li deja sou chanèl lan, bearish engulfing, but sa se yon konfimasyon entry ke m plis itilize dènye tan sa. Poukisa? Paske, I don't know. M refè plan de trading mwen, m wè ke l plis mache ansanm avè m ke kèk lòt confirmation, ok? I mean, depi w wè kòmsi market la li rive nan zòn, pa egzanp, nan zòn, e, talè, guys. Ok? Ok, ann di ke la, pa egzanp, market la li rive nan zòn de vant, ok? Ou te gen yon market ki bearish. Ok? Nou rive nan zòn de vant la, konsa, market la fè nou sa. Sa, nan ki time frame m bezwen? M bezwen sa nan 3 time frame pou m antre. Lè m di nan 3 time frame, li pa oblije nan tou lè 3, men si l youn nan 3 time frame sa yo, se yon gran, an fèt, se yon bon siy pou mwen. Ok? Ki time frame yo ye? Premye time frame nan se M15, ke m plis itilize. Ok? Premye time frame nan se M15. Bon, m kòmanse an pi gwo. Se H4, H1, pafwa H2. Bon, m mete an parantèz H2. Se M30, M15. But, m plis siveye M15. Onètman, tout moun konnen ke M30 se pa yon bouj, se pa yon time frame ke m plis si m twò siveye nan market la. But pafwa, li bokou pli clean ke M15 la. Ok? So, lè market la rive nan zòn nou, pa egzanp, n ap tann pou nou wè kisa market la ap fè. Nou te gen yon order block nan area sa, oubyen yon breaker block, nenpòt jan li ye a. E ke market la t ap move konsa. Ok, monte sa. Market la t ap move konsa. Ok, li fè sa. Ok, epi nan area sa la, nou gen sa yo rele breaker block lan, pa egzanp. E ke market la ban mouvman sa. Ok, market la ban mouvman sa. Lè market la ban mouvman sa, mwen menm, kisa market la voye di m? La, market la voye di m ke l ap kreye yon bearish environment. Sa vle di ke l ap kreye yon anviwònman besye. L ap kreye yon anviwònman bearish. Sa, se enfòmasyon sa l voye ban mwen tou kategorikman. Men nan ki time frame? Pi piti time frame pou li a, se M15, M30, H1, H2 oubyen H4. Si sa fèt nan M5, li bon vrèman, but li pa osi enfliyan sou market lan ke si l fèt nan gwo time frame sa yo. E si l fèt nan M5, pafwa l fèt sa nan M5, epi se just yon wick li vle di nan gwo time frame yo. Sa vin fè ke mwen m pa twò antre. Kounya la, lè market lan rive nan zòn mwen konsa, e li ban m mouvman sa, se yon mouvman ki vrèman pasyan. Poukisa? Paske w ap tann market lan rive, non sèlman li rive, li ba w yon bouji, answit w ap tann li ba w yon dezyèm bouji. Donk, si se an 15 minit, sa gentan bay 30 minit. Men, sa 30 minit koute yon moun nan market lan pou fè yon ti ret tann pou wè si market la ba w mouvman sa. Ou di mwens, ou gen dwa toujou vle antre nan risky entry, but lè market lan bay mouvman sa, mwen m bokou pli konfidan, ok? Kounya la, lè market lan bay mouvman sa, se kijan m pral fè l? Mwen menm pèsonèlman, kisa m fè? M just trase yon liy la, ok? M just trase yon liy la konsa, e ke m pozisyone m sou ouvèti bouji a. Gen plizyè fason. Anfèt, gen plizyè lekòl. Gen lekòl k ap pran sou ouvèti bouji a, gen lekòl k ap pran nan mitan bouji a, gen lekòl k ap pran nan wick lan. Bon, wick lan, m pa fin twò antre ladan, ok? Pa egzanp, bouji sa ki la, se pa egzanp, li gen yon ti wick anlè la, epi li gen ti wick anba. Gen ti wick anlè, epi l gen ti wick anba. So, w ap jwenn plizyè lekòl, gen ki pran nan wick lan, gen ki pran nan kò ouvèti bouji an, gen ki pran nan mitan. Pou ka pa m nan, se de fason m pran. Pou ka pa m nan mwen menm, se de fason m pran. Se swa nan mitan an, epi lè m ap pran nan mitan an, excuse guys, lè m ap pran nan mitan an, mwen just, mwen pran mitan an pa rapò avèk kò bouji. Lè m di pa rapò avèk kò bouji an, m pa konsidere wick, anfèt, nan tip de mouvman sa a, m pa konsidere wick lan. Lè m di m pa konsidere wick lan, kòman m fè? M ap trase Fibonacci m, m kòmanse de kò anlè a la avèk kò anba a la, ok? Epi m trase mitan, ok? Donk, sa la, se sanse, se mitan. Donk, lè market la ban mouvman sa, m gen de kote m ka antre. Swa m antre nan mouvman sa, oubyen m antre nan mouvman sa. Paske poukisa? Paske si market la ap kenbe order flow l, lè l fin fè mouvman sa, ap gen yon ti wick ki vin tache zòn sa la, epi pou l ale. Lè market lan bay mouvman sa, kisa l vle di? Lè market lan bay mouvman sa, li vle di nan yon lower time frame, gen yon distribisyon avèk yon, anfen, gen yon mouvman ki fin fèt, market lan fin distribiye, apre sa, li chite. Se mouvman sa ke market lan fè. Se mesaj sa market lan voye lè l bay tip de mouvman sa nan zòn ke nou ap tann li an, ok? Lè l bay tip de mouvman sa, ou menm, ou just swa pozisyone w nan ouvèti bouji sa, oubyen nan kò bouji sa, anfèt nan mitan, ok? But wick lan gen moun ki itilize l, mwen pèsonèlman, m pa itilize l, ok? Sa se enfòmasyon sa ke market lan voye. Kounye a la, èske se sa sèlman, èske se konsa sèlman moun itilize l? Non, moun pa itilize l konsa. Bon, m t ap gade resaman ke gen moun ki itilize l kòman, gen moun ki annik tann ke bouji sa close yo antre nan market lan. Poukisa? Anfèt, m konprann yo. Poukisa? Se paske se pa tout lè market lan sou tès bouji sa. Ok? Men kounye a la, yon moun ki pran la, pral vle kounye a la, pou l gen yon bon kantite. Bon, la man daily, se vre, man daily, l ap toujou pi plis. La nou gen 320 pips stop loss, nou p ap janm fè yon bagay konsa. Ok? Men la, lè moun nan pran l konsa, fòk moun nan vrèman, l ap mande moun nan anpil pip pou l jwenn risk reward li bezwen an. Ki pa non pli enposib. Si yon moun bezwen 1 pou 5, nan 15 minit, jan de mouvman sa a, si l fèt, menm sou plas ou la, ou kapab jwenn 1 pou 5. So, e sa se pou lè market lan bearish, lè market lan bullish, se prèske menm bagay lan. Se prèske menm bagay lan, ok. M te pran l nan yon breaker block, kounye a m ap pran l nan yon zòn nòmal. Ok. M ap pran l nan yon zòn nòmal, e ke la, nou genyen, e m just kopye sa. Ok. La nou genyen sa ki fèt konsa. Epi nou genyen sa ki fèt konsa. Epi la nou te genyen zòn nou an ke nou t ap tann. Ok, ann di ke la nou te gen zòn nou an ke nou t ap tann. Market lan li kreye bouji sa. Otomatikman ke market lan kreye bouji sa, li voye yon mesaj pou l di ke li vle kreye yon anviwònman bullish. Ok, sonje byen, pa gen anyen ki a 100% nan market lan. Ok, pa gen anyen ki a 100% nan market lan. Petèt se yon inducement ki t ap fèt la tou, li fin mete nou an, endui nou an erè, apre sa li chite ankò. So, but, lè mouvman sa fèt, market lan montre nou ke l vle kreye yon anviwònman bullish. E sesi, se pa sèlman lè mouvman fèt, se kote l fèt la. Si l fèt nan zòn la, ok. Si l fèt nan breaker block, ok. Si l fèt nan imbalance, ok. Men, si pa egzanp, market lan li ap monte, epi yon mouvman konsa fèt nan zòn la yo, li pa enterese m ditou. Mouvman sa, si l fèt nan zòn sa yo, li pa enterese m ditou. Donk, nan ki time frame ankò m di, se nan H4, nan H1, H2 pafwa, epi M15, M30. M plis itilize M15, H1, H4, M30, se pa yon time frame m twò itilize ke sa, but se lè pafwa l bokou pli clean ke M15, m itilize l. Jan m di nou an, gen de fason itilize l, swa w pran kò bouji sa, n ap pale de bouji bearish lan kounya. Ok, se kò, swa w pran bouji sa, ou di mwens ou pran mwatye nan kò bouji an. Ok, mwen, gen lekòl ki pran wick lan, but mwen menm, m pa pran wick lan. Ok, ou di mwens ankò, menm bagay lan jan m te di nou an. Gen moun ki annik tann bouji sa close, yo antre. Ok, yo annik tann bouji sa close, epi yo antre, sof ke moun sa yo kounye a la, an tèm de risk reward, li pa joli ditou. Se kòmsi moun nan te antre nan breaker block la. Sof ke lè w antre nan breaker block, lè w antre nan breaker block, epi te gen yon POI pi ba, le plus souvent stop loss ou ap anvan POI sa. Men lè moun nan antre la kounye a, li oblije met stop loss li la, epi kounye a la pou l al chèche risk reward 1 pou 5, 1 pou 3, etc. Donk, kounye a, kisa nou pral fè? Nou pral nan market lan pou montre nou egzakteman sa ke m t ap pale nou, sa ke m sot pale ansanm avèk nou la. Jan m di nou an, M15, ladan m itilize l. Nan videyo ke m te prezante resamman an, nan Monday Breakdown nan, m te pale de yon pozisyon ke m te wè ki te ka sell e ke vrèman vre pozisyon an te sell. Ki pozisyon l te ye? Se te pozisyon sa. Ok? Si n ap gade pou nou wè, lè market lan rive nan POI sa, ok, lè market lan rive nan order block sa ke m te mention, ke m te wè ki kapab yon sell, kisa nou wè market lan fè? Li kreye bouji sa la. Li kreye mouvman sa la. Ok? Donk, lè market lan rive nan zòn mwen e ke otomatikman m wè l fin kreye mouvman sa la, lè bouji sa close, mwen menm kisa m fè? Ou menm ou pral backteste pou konnen kisa w ap pran, si se kò bouji a, si se mitan bouji a. Mwen pèsonèlman, m pran kò bouji a. Ok? M pran kò bouji a, epi mwen mete stop loss mwen la. M pa menm oblije mete stop loss mwen sou tèt sa ankò, paske si market mwen retounen nan zòn sa, se ke sell la li envalide. M pa menm bezwen met stop loss mwen la ankò, depi l ban m mouvman sa. Ok? Donk, kounye a m met stop loss mwen la, e ke nou wè li retounen nan zòn sa, e ke li kontinye chite. Ok? Gen plizyè lòt egzanp ankò m ka chèche montre nou. La, pa egzanp, m al nan H1, pou m wè si m pa jwenn yon egzanp. Paske, bon, Euro USD, se yon pair ki fè l anpil. Se yon pair ki fè l anpil, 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 anpil. Ok. Bon, ok, la m te gon POI H1. Ok, la m te gon zòn H1. Si m pase M15, èske m p ap jwenn mouvman sa ladan? Efektivman. Wè, bon, la m te gentan genyen, li pa t janm vin reteste l. Ok, la m te gentan genyen, li pa t janm vin. Bon, kòm se mouvman sa ki kreye zòn nan, nou p ap baze sou sa. Men lè nou rive la, kisa nou wè market lan fè? Market lan, li kreye l. But, li pa retounen sou bouji besyè la. E se sa ki fè ke anpil moun, yo just tann bouji sa close, epi yo rantre. Ke m toutafè konprann yo. But mwen menm, a mon avis, ki pa yon solisyon, ok? Menm si ou ta prefere, ou ta di ke ou pa p antre nan bouji sa, men omwen, ou ta tann volim ki nan bouji sa retrase a 50%, ok? M t ap pran, mwen menm pèsonèlman, bon, gen moun ki fè l konsa, but mwen menm, si m t ap trade sou bouji institutional candle a, paske mwen m pa trade, m pa met pozisyon sou institutional candle a, mwen mete pozisyon m sou order block lan, right? Si ke pa egzanp, m ta vle pran sou institutional candle a, m t ap tann li retrase omwen a 50% de kò bouji a, ok, omwen nan area sa. Men tann zòn sa break, annik close, epi antre, m pa fin twouve l yon bon avi. M pa fin twouve l yon bon estrateji pou mwen menm. But gen moun ki itilize l. But m pa gen pou m kritike sa, se moun nan, epi li wè ke l mache ansanm avè l, e ke, bon, ke l kontinye ansanm avè l, ok? Èske se sèlman Euro USD? Non. Se pa sèlman Euro USD, nou ka chèche l nan plen lòt pair ankò. E m ap wè si m jwenn yon bearish environment montre nou. M ap wè si m jwenn yon bearish environment montre nou. Kote ke lè market lan rive nan zòn, epi l fè sa, lè market lan rive nan zòn, epi l fè jan de mouvman sa, ki kategorikman di nou ke market lan vle kreye yon bearish environment, right? Sa m te vle ajoute tou, se ke lè market lan fè jan de mouvman sa, pa atann ke mwen menm pèsonèlman, m pa vle market lan tape zòn sa de fwa. Depi l fin ban m mouvman sa, m pa vle wè market lan tounen nan zòn sa de fwa. Ok? Paske si l ap respekte order flow a, depi l fin tape zòn sa, li pa bezwen vin tounen ladan ankò. Ok? Li pa bezwen vin tounen ladan ankò. Ok? M pa bezwen sa. Depi l vle retounen ladan, mwen menm pèsonèlman, m anvi mete m a break even. Ok? Paske m pa vle market lan retounen ladan ankò. Ok? E menm nan M5, menm nan M5 nou wè la, ke te gen zòn sa la, lè market lan tounen ladan, li bay engulfing nan, li bay candlestick sa, e ke l tounen ladan ankò. Ok? So, se yon mouvman ke market lan repete anpil, but bizarman, m pa konn sa k pase la, m pa ka jwenn sa m vle montre nou an, pou m ta montre nou. Ok? But, m panse guys, si nou al backteste market lan, n ap jwenn sa m di an, ok? So, confirmation entry li ye, ok? Poukisa? Paske si market mwen, pa egzanp, si ke m ap chèche pozisyon baissière, ann di ke m ap chèche yon pozisyon baissière, ok? M ap chèche vann, e ke lè market lan rive nan zòn sa, li ban m mouvman sa. Ok? Si lè, pa egzanp, m ap chèche sell, lè market lan rive la, li fè m sa konsa. Li fè m sa konsa. Monchè, market lan tou kategorikman vle di m ke li p ap pase bearish kounya. Ou di mwens, pafwa se inducement, ou gen dwa wè bouji ki vin apre a, li fè sa. Ok? Ou gen dwa wè bouji ki vin apre a li menm, li just fè sa. Ok? Li pase, li kraze tout lè de bouji sa yo ki te la avan. Ok? Donk, nou te gen sa konsa, e ke bouji sa fè konsa. Donk, la, petèt, m pral konsidere bouji sa, men avèk anpil pridans, paske mouvman sa, se yon mouvman inducement. Mouvman sa, si l fèt nan yon higher time frame, si m desann nan lower time frame, kisa m ap wè market lan fè? M ap wè market lan fè, m ap wè market lan fè sa, ok? Sa, ok? And then sa. Ok? Mouvman sa, si m wè l nan higher time frame, se sa market lan fè, ok? Market lan rive nan zòn mwen, li kòmanse distribiye, li chite vrèman. Apre sa, li monte. Donk, sa vle di sa se yon reakimilasyon ke li te vle montre l ap fè. Epi, an apre, li rechite ankò. Donk la, li endui tout moun an erè. Donk la, si mouvman sa fèt, se yon inducement. Donk, kounya la, si l se yon inducement, si mouvman fin fèt, si e te yon news, et cetera, nan inducement lan, kounya la, li pwobab pou m konsidere zòn sa a kòm entry. Donk, lè m di zòn sa a kòm entry, m ap pale de bouji sa la. M ap konsidere bouji sa kòm entry. But, ki yon ti jan pridan, lè sa m pral oblije desann nan lower time frame pou m wè kisa k gen nan bouji sa. Si pa gen imbalance, si pa gen yon lòt bouji ankò, si pa gen yon lòt bearish engulfing ankò, avan ke m antre. So guys, m panse ke nou konprann konsèp lan. M te pale de li deja, m te just vle ajoute l nan SMC confirmation entry yo, guys. M ba nou randevou nan lòt videyo, guys. Bye bye. À la prochaine.